Byenvni ankò yon fwa sou platfòm The Gospel in Every Tongue. Se sè Katiana ki antre lakay ou jodi a. Nou tèlman kontan. E jodi a m vin ak yon sijè ki ekstrèmeman enteresan pou ou. Bondye gen yon mo espesyal pou ou atravè de sa nou pral pale jodi a. Avan nou kòmanse, kòm alabitid, n a fè yon kout priyè. Senyè, nou di w mèsi deja, nou glorifye non w pou pawòl ou ke w mete sou kè nou. N a mande pawòl sa a va tonbe nan tèren Bondye vivan ki fètil, ou va awoze, ou va pèmèt ke l pote anpil fwi pour ta gloire, pour ton honneur. À toi seul soit la gloire, la puissance au siècle des siècles. Amen, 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 amen. E bonswa ankò yon fwa, byenvni sou paj The Gospel in Every Tongue. Nou konnen misyon nou se pwopaje levanjil de Jezi Kris, se pataje pawòl Senyè a mete nan kè nou, meditasyon atravè de tèm, atravè de mesaj, atravè de sijè e enpòtan ke Sentespri a sinyale nou. Jodi a nou pral pale de lafwa. Èske w konn kisa lafwa ye? Èske w gen lafwa? Konbyen tip de fwa ou konnen ki genyen? Ki kote moun jwenn lafwa? Kijan w ka nouri lafwa w? Kisa w ka akonpli avèk lafwa? Kijan yon moun ka pèdi lafwa? Èske m gen lafwa? Èske m gen ti lafwa? M gen gwo lafwa? Èske se kretyen sèlman ki gen lafwa? Donk nou pral eseye pale un ti peu e reponn un ti peu a kesyon sa yo. Si w gen yon bagay ou ta vle ajoute, pa ezite anba pòs la, ou kapab ajoute ou menm, paske nou la ansanm pou nou kapab youn lòt edifye youn lòt, ansenye youn lòt. Ok? Donk, premye kesyon se kisa lafwa ye? Kijan yo defini lafwa? Pawòl Bondye di nou nan Ebre chapitre 11 vèsè premye, lafwa se sètitid yon bagay ke nou ap tann, se konviksyon yon bagay ke ou ap espere. E sa w espere a, zye w poko wè l, men w konnen ke w ap resevwa l. Zye w poko wè l, li poko rive nan men w, men w pa gen dout ditou ke sa w kwè a, sa w espere a, sa w ap tann nan, l ap rive jwenn. Paske lafwa, se fè konfyans a pwomès e verite Bondye yo, menm lè je w poko wè yo, menm lè yo poko reyalize nan lavi w. Lafwa tou se don, se kado Bondye bay. Efezyen 2 vèsè 8, se yon kado, se yon don. Ou pa ka gen lafwa paske w vle gen la, se yon kado, se yon don. Se Bondye k bay lafwa. Se sa k fè si w pa gen lafwa, mande Bondye pou l ba w lafwa. Lafwa sòti nan Jezi menm. Ebre 12 vèsè 2. Lafwa sòti nan Jezi Kris menm. M ap li pou nou nan Ebre 12 vèsè 2. Les yeux fixés sur Jésus, qui est le pionnier de la foi et qui la porte à son accomplissement. Lafwa se kado Bondye bay. Lafwa sòti nan Jezi Kris menm. Se li menm ki pyonye lafwa. Gen plizyè kalite fwa. Gen lafwa ki sove a. Si w pa gen lafwa, ou p ap sove. Si w pa kwè, ou p ap sove. Lafwa ki sove a, se kwè ke Jezi Kris se Sovè a, se Senyè a, li te vini, li te mouri pou ou menm pou w te kapab jwenn padon. Kounye a la, w aksepte l epi w resevwa sali a, ou pral gen lavi ki p ap janm fini an. Gen lafwa ki sove a. Donk, pawòl Bondye di konsa, c'est par la grâce que vous êtes sauvés, par le moyen de la foi. Gen lafwa ki jistifye a. Lafwa ki jistifye a, se lafwa ki di ke ou jis, ou dwat. Li rann ou pur atravè de sakrifis Jezi Kris a la kwa, ou menm ki aksepte sakrifis sa, ou aksepte Jezi Kris, ou resevwa le salut, kounye a la ou fè pati la famille des sauvés, ou fè pati la famille des justifiés. E sa, fòk ou kwè l tou. Paske si w pa kwè l, ou p ap resevwa la justification par la foi. Genyen sa yo rele don de foi. Don de foi a, ki sa l itil? Li itil pou mirak. Li sèvi pou mirak. Gen anpil moun ki fè de gran mirak atravè lemond, atravè vi yo, se pa rapò avèk yon don de foi. Don de foi a, se konsa l opere. Se yon bagay ke w resevwa nan yon tan detèmine pou yon travay byen espesifik. Se sa k fè gen anpil moun ki fè de gran mirak paske yo resevwa yon don de fwa, yon kado espesyal pou yo akonpli de mirak, fè avèg wè, fè bèbè pale, fè moun ki soud tande, fè bwate mache, leve moun ki mouri, deklare gerizon sou yon malad. Ou ta gade montay sa, ou ta di l deplase, l ap tonbe ou l ap deplase. Men, lafwa nou piti, nou bezwen mande Bondye plis. Nou bezwen mande plis lafwa. Ki kote lafwa vini? Lafwa vini de tande. Tande pawòl Bondye. Women 10 vèsè 17, La foi vient de ce qu'on entend, et ce qu'on entend par la parole du Christ. Gen plizyè vèsyon, gen lòt vèsyon ki di, et de ce qu'on entend, entendre la parole de Dieu. Poukisa? Nan moman m t ap prepare meditasyon sa a, m t ap mande Sentespri pou l gide m sou kisa lafwa ye. Se youn nan bagay li te ede m konprann. Mwen di, la foi vient de ce qu'on entend. Èske se tande mesaj? Èske se tande pastè? Èske se tande lidè? Tande apot? Se nan tande pawòl Bondye. Se nan tande lidè yo tou. Men se sitou nan tande pawòl Bondye. Se nan tande pawòl Bondye k ap sòti nan bouch lidè yo, men se nan tande pawòl Bondye ou menm pèsonèlman, nan lekti pawòl Bondye. Alò ta di, men lafwa vini de sa m ap li. De li pawòl Bondye. Se paske pawòl Bondye, lè w ap li l, li menm l ap pale avè w. Li vivan. Pawòl Bondye vivan. Li son tankou yon epe plis tranchan, plis ke tranchan, li gen de, li file de bò, e li kapab separe mwèl e zo, e li bon pou enstwi, pou korije, ou konprann, pou ede nan ladwati, e tou sa, jan pawòl Bondye di nou. Donk, lafwa vini de tande, de tande pawòl Bondye, lè w ap li Bib la. Lapawòl ap pale avèk ou, Bondye ap kominike avèk ou atravè pawòl li, atravè pwomès li, atravè verite li yo. Lafwa vini de tande. E pa tande nenpòt moun, tande nenpòt bagay, tande pawòl adwat agoch, men se sa k fè yo toujou di li enpòtan pou ou menm antanke kretyen, fò w pran tan w pou li Labib, fò w pran tan w pou fouye nan pawòl Bondye, fò w pran tan w pou pase tan nan meditasyon pawòl Bondye, fò w gen Bib, ou pa ka kretyen ou pa gen Bib, ou pa ka kretyen, ou se chak yon fwa oubyen chak dimanch ou ouvè Bib ou, ou pa gen tan de lecture de la parole de Dieu, ou pa gen vèsè ke ou chita w ap medite nan vèsè a. Ou pap gen lafwa. Lafwa pap grandi, paske lafwa vini de tande, de tande pawòl Bondye. Fò w dedye tan a pawòl Bondye. Ok? Donk lafwa vini de tande, se la lafwa sòti, e lafwa sòti dirèkteman nan Jezi Kris. Lafwa se yon don, lafwa se yon kado. Kijan ou kapab konstwi lafwa w? Se nan tande pawòl Bondye, se nan chita nan pwomès Bondye pou tèt pa w. Se nan etidye pawòl Bondye. Lafwa w, li menm l ap grandi. Donk, kisa ou kapab fè, ou kapab reyalize? Ki bagay ou kapab reyalize avèk lafwa? Fò m di w ke lafwa, li aktive otorite wayòm nan. Lafwa, e nou nan Lik 10 vèsè 19, pawòl Bondye di, e li ban nou pouvwa. Ok? Li ban nou pouvwa pou nou mache sou tout fòs ènmi an. Nou gen pwisans, nou gen otorite pou nou mache sou tout pwisans ènmi an. Donk, lè ou genyen lafwa, ou genyen otorite pou opere. Li aktive otorite wayòm nan. Se sa k fè ou kapab deklare, tonbe, dyab, Satan tonbe. Ou kapab deklare, maladi tonbe. Epi maladi tonbe. Malad geri, epi malad geri. Ou kapab rive nan yon sitiyasyon epi ou chase, mwen m sonje te gen yon moman, nan yon fraksyon de segond, epi m fè yon vizyon m pral fè yon aksidan. M fè yon vizyon m pral fè aksidan an. Kote vizyon mwen, mwen, e kòmsi mwen sou wout lan, epi gen yon lòt machin ki pral antre sou mwen konsa, antre. Epi kote mwen wè vizyon an, menm kote a mwen pran otorite, epi m cancel aksidan. Mwen di mwen anile espri aksidan. Mwen anile, mwen kanpe kont ou espri aksidan. Tonbe dans le nom de Jésus Christ. Epi, byeneme, yon minit pa pase. Efektivman, mwen ap travèse yon kafou, gon lòt moun ka vòlè limyè wouj nan kafou a, epi sa w tande a l manke pran m. Bondye pou mwen, avèk lafwa nou te anile. Plizyè fwa sa rive. Anile espri aksidan. Epi de justès, machin nan pran pwent devan. Men m p ap ba w manti, mwen wè, mwen wè lanmò, t ap gen lanmò. Donk, ou bezwen lafwa. Ou pa kapab fè Bondye plezi si w pa gen lafwa. Se yon lòt rezon ki fè li enpòtan. Poukisa w bezwen lafwa? Poukisa pou w fè lafwa? San lafwa, ou p ap kapab fè Bondye plezi. Sans la foi, il est impossible d'être agréable à Dieu. Si w pa gen lafwa, ou p ap kapab fè Bondye plezi. W ap mache par la vue. et non par la foi. Tandiske pawòl Bondye di nan 2 Korentyen 5 vèsè 7, nou dwe mache par la foi et non par la vue, pa sa je n wè. Donk, si w se yon moun ki pa gen lafwa, otomatikman, ou deja konnen w gen pwoblèm paske ou p ap kab opere nan wayòm Bondye a, ou p ap ka fè Bondye plezi. E kisa sa vle di yon vi pou w ap viv epi ou pa fè Bondye plezi a vi w? Se kwa? Se pa yon vi. Ok? Donk, nou mache, kretyen an, li dwe viv par la foi et non par la vue. E si ou gen lafwa, se sou sa w wè, sa w genyen an, se pa lafwa li ye. Si sa w genyen an, se lè w wè, ou kwè, se pa lafwa. Paske w bezwen lafwa pou w kapab agreyab avèk Bondye. Lafwa, li relache pwisans wayòm nan tou. Li toujou temwaye. Donk, lafwa nan ou, li aktive pwisans, li relache pwisans wayòm Bondye. Wayòm Bondye a gen pwisans. Se nou menm kretyen ki bezwen lafwa. Ok? Lafwa, se pa lafwa pwomès Bondye yo, yo relache. Ok? Sa vle di, pou ou menm, pou kapab posede de teritwa, pou kapab, sinon, kòman yo ta fè rele Abraham le père de la foi? Se paske Abraham, e ki tout yon chapit, plizyè liv, plizyè otè pale de Abraham nan Bib la. Tout yon chapit ap rakonte kijan Abraham e avèk lòt mesye dam sa yo, lafwa yo, kijan lafwa yo mete yo nan yon pozisyon de priyorite, antan ke sèvitè e sèvant du Dieu vivant. Pale m de ou menm, e ou menm? Ki kote w ye aswè a? Kote lafwa w ye aswè a? Ki kote lafwa w ye aswè a? Kisa k kapab fè yon moun pèdi lafwa? Pwoblèm fè moun pèdi lafwa. Tribilasyon fè moun pèdi lafwa. Difikilte, challenge ke moun ap fè fas nan vi pèsonèl yo, fè moun pèdi lafwa. Ou kapab pèdi lafwa. Gen moun ki pa gen anpil lafwa. Men lafwa sa ou genyen ki pa anpil la, li ka nouri, li ka grandi. Men ou dwe fè sa ou gen pou fè. Sètadi fò w chita nan pawòl Bondye, fò w tande pawòl Bondye. E lafwa tou, li aktive lobeyisans. Paske yon moun ki gen lafwa, l ap obeyi. Anpil fwa nou pa jwenn de bagay Bondye vle ban nou, paske nou pa gen lafwa. E lefètke nou pa gen lafwa, li vin travay, li vin afekte obeyisans nou. Nou pa obeyi paske nou pa gen lafwa. Si w te gen lafwa, ou t ap obeyi. Ou t ap obeyi. E otomatikman ke w obeyi, ou t ap jwenn repons, ou t ap jwenn richès, ou t ap jwenn mirak, ou t ap jwenn entèvansyon divin, ou t ap jwenn chanjman, ou t ap jwenn sa w ap chèche. Bondye rele w pou w opere nan yon lòt nivo, pou w kanpe nan fanmi ou, kòm fanm de fwa, kòm òm de fwa. Yon fanm de priyè, òm de priyè. Yon fanm vrè adoratris, yon vrè adoratè. E ou bezwen lafwa. M ap priye pou lafwa ou aktive, pou lafwa ou grandi nan Seyè maten an. Lafwa, nou bezwen l. Paske san lafwa, pèsòn pa kapab agreyab avèk Bondye. San lafwa, pèsòn ou p ap wè fas li. E gen sa yo rele fwa, gen diferans ant fwa e moun ki gen lafwa e moun ki neglijan. Gen moun, yo di w, a m kwè. Mwen kwè Bondye ap delivre m, mwen kwè Bondye ap sove m, mwen kwè Bondye ap pote m sekou, mwen kwè Bondye e l ap mennen m kote m vle rive, mwen kwè bon m bezwen kay sa Bondye ap ban mwen l, m bezwen machin sa Bondye ap ban mwen l, m bezwen mari sa Bondye ap ban mwen l, mwen kwè. Epi kote yo di yo kwè a, yo just chita, pa poze ankenn aksyon. La foi sans les œuvres est une foi morte. Paske lè w kwè, ou pase a laksyon. Lè w kwè, ou obeyi. Lè w kwè, ou obeyi. Donk, pa di w kwè, epi w kwè nan bouch, epi w pa fè anyen dèyè kwè w kwè a. E menm jan yon moun ki deklare ke li fin pwofetize, li fin pwofetize, li di lapli pral tonbe. Li te gen lontan lapli pa tonbe. di moun yo, lapli pral tonbe, lapli pral tonbe, li deklare, li pwofetize, lapli pral tonbe. Epi lè l ap leve sòti, li pa pran parapli l, pa paske l bliye, paske l pa kwè. Lè w gen lafwa, lè w kwè, ou aji an konsekans. Sa vle di ou pa t janm te kwè lapli pral tonbe vre. Ou konprann? Donk nou bezwen gen lafwa, nou bezwen kwè, nou bezwen konnen ke Bondye li menm, li tou pwisan, li ka fè tout bagay, li gen pwisans pou l delivre. Pawòl li gen pwisans toujou. Sentespri, Sentespri vle opere nan nou, men li pa jwenn lafwa. E se yon kesyon ke ki te poze, ke Jezi Kris te poze, èske lè l tounen sou latè, èske l ap jwenn lafwa? Byeneme, tout bagay nan vi w ka detèmine pou fè w pèdi lafwa. Men kenbe fèm. Kenbe lafwa. Kenbe lafwa. Kenbe lafwa. Lafwa vini nan chita tande pawòl Bondye, nan tande pawòl Bondye, tande pawòl Bondye. Tande pwomès li yo, chita nan verite li yo. Priye, mande Sentespri pou l ogmante lafwa w. Pale ak Jezi, mande l pou l ogmante lafwa w. E w ap wè ki mirak, ki mèvèy li kapab fè nan ou menm. Bondye beni w. Nou prale priye nan moman sa a. Nou pral priye pou Senyè ogmante lafwa w. Senyè, nan moman sa a, Jezi, nou vin devan w avèk sèvitè w, sèvant ou. Bondye vivan, ki pa gen lafwa, oubyen ki gen yon ti fwa tou piti. N ap mande w nan non Jezi Kris, ogmante lafwa yo. Alelouya, emèn. Ogmante lafwa. Alelouya, emèn. Resevwa. Resevwa. Resevwa gras pou kapab chèche Bondye, pou kapab chita, pou chita fouye tande pawòl Bondye. Resevwa gras sa. Se pou lafwa w aktive aswè a. E si w gen semans de fwa nan ou, paske w gen lontan w legliz, w ap tande pawòl Bondye lontan, ou gen lontan ou fèt nan levanjil, ou gen lontan w ap tande mesaj, ou gen lontan w ap.